Kèk gran pwen k ap domine aktyalite a. Nan zòn Pènye, Steven Jeanty twouve l nan gwo difikilte apre bal bandi fin touche l lejèman nan vizaj epi fè l pa wè nan tou de je l. Jodi a, moun Jakmèl te pran lari an foul pou manifeste kont gouvèneman Ariel Henry a. Moun Biden yo, bon nouvèl pou nou. Nou konnen w t ap soufri, nou pote bon nouvèl pou ou. Zanmi, chè entènot, se gran pwen sa yo n ap gen pou devlope ak ou pou jodi a. Pa bliye ou sou Randevou Kreyòl. Sèl jan ou ka sipòte travay la, se abòne, like, epi pataje l ak yon zanmi. Zanmi entènot, trè rapid nou retounen. Steven Jeanty, 35 lane, se non jenn gason sa ki nan gwo difikilte ak tou de je l aprè nèg ak zam ki t ap tire anndan yon lekòl nan Pènye, jou ki te madi 30 janvye a, lakoz katouch fwote l ladan yo, jistan li pa fin wè. Selon temwanyaj Steven Jeanty, li fè konnen, si nan yon premye tan nouvèl yo te lèse kwè li se yon pwofesè, Steven Jeanty fè konnen li se jis yon paran ki t al chache pitit li lekòl pandan deblozay yo te eklate yè nan zòn Tòsèl ak Pènye. Jiskaprezan, nou poko wè yon medsen. Nou te jis pase Pènye, ou konnen Pènye gen yon lopital. Yo ba li yon premye swen annatandan, men nou poko gen egzakteman yon bilan oubyen yon ide de je yo. Se sa yon pwòch viktim lan te esplike byen bonè, jou ki te mèkredi 31 janvye 2024 la. Trè rapid nou ap fon ti rantre nan Jakmèl avan nou prezante w videyo kòman sa te ye nan vil Jakmèl pou premye fevriye 2024 la. Nou ap raple w tou jounen ki te 31 janvye 2024 la, elèv Penchina e elèv lise Seli Lamou yo te oblije pran lari. E yo te vrèman ap manifeste pou yo te mande pou tout aktivite eskolè yo ta repran plas yo ankò. E nou ap raple w zanmi chè entènot, Jounen sa a, ki te mèkredi 31 janvye 2024 la, li make dezyèm mobilizasyon elèv 2 gran lise sa yo ki twouve yo dan lavil de Jakmèl. Te gen anpil presyon nan vil la. Yo t ap egzije anpil lekòl ke yo te rankontre sou pakou yo pou yo te fème. Malgre sa, gen lekòl ki te fè rezistans. A note, lekòl Sainte Lumière de Jacmel, yo te ap fè anpil rezistans, sa te lakoz anpil wòch te oblije tire sou lekòl sila. Malgre prezans lapolis te la, men sa pa t kapab bese kòlè 2 gran lise sa yo ki twouve yo dan lavil de Jakmèl. Zanmi chè entènot, nou pral prezante w kòman sa te ye premye fevriye. Zanmi entènot, se konsa sa ye nan vil Jakmèl. Se konsa sa ye nan vil Jakmèl. N ap viv la, nou ap swiv lapolis la, lapolis la. Donk sekirite, sekirite tag nan manifestasyon an. Mèsi lapolis. Pa bliye ou sou Randevou Kreyòl. Se konsa sa ye zanmi entènot. Moun Biden yo, mwen salye nou trè fò. Mwen konnen gen anpil nan nou ki te fin dekouraje akoz jan pwogram nan t ap mache. Soti janvye rive desanm 2023, sou 133 mil Ayisyen ki te otorize pou rantre nan peyi Lèzetazini, gen 126 mil ki gentan vwayaje nan kad pwogram Biden lan. Dapre dènye chif CBP mete deyò, Nan chif ki gen pou wè ak estatistik pou mwa desanm ki sot pase a, estrikti a fè konnen gen plis pase 133 mil konpatriyòt ayisyen ki jwenn otorizasyon pou vwayaje nan peyi Etazini nan kad pwogram Biden lan. Tande byen, zanmi chè entènot! Se 133 mil ki te otorize pou rantre nan pwogram nan, men gen 126 mil ki gentan rantre sou teritwa. 126 mil moun sa yo ki gentan rantre sou teritwa Lèzetazini an, se nan yon peryòd soti mwa janvye pou rive nan desanm 2023 ki sot pase a. Nan detay CBP bay sou sit li, li fè konnen gen plis pase 327 mil Kiben, Nikaragweyen, Ayisyen ak Venezyelyen ki rive legalman nan peyi Etazini. Nan chif sa a, se konpatriyòt nou yo, espesyalman lèzayisyen, ki genyen anviwon 126 mil moun ki gentan nan teritwa Lèzetazini. Peyi ki gen mwens moun ki ale kay Tonton Sam se Nikaragwa ak 53 mil. Si plis pase 126 mil Ayisyen gentan rantre nan pwogram Biden lan, sou 133 mil ki gen otorizasyon vwayaje, rès ki poko rantre yo, nou poko gen twòp detay sou sa. CBP poko bay twòp detay sou sa ki ta lakoz. Men nan enfòmasyon nan kominote a lese kwè. Genyen se pwoblèm biyè avyon yo poko ka achte. Gen lòt tou ki pa gade imèl yo. Genyen tou ki konn poko jwenn kote pou yo desann, rezon an, moun ki aplike pou yo a konn di yo klè li p ap ka resevwa yo lakay yo. Konsa tou, genyen ki lage kò yo nan yon lòt peyi tankou Meksik, Brezil, eksetera. Moun sa yo, yo pa rete chita ap tann imèl tonbe. Espesyalman moun ki fè wout Meksik yo pou rantre Lèzetazini, CBP li kite yon ti nòt pou nou. Kisa l di? L ap raple ak moun k ap fè wout kwochi pou rantre Etazini pou l di yo pa antre nan bagay konsa pou yo pa mete vi yo an danje. Nou ap raple w, CBP a se yon ajans gouvènemantal amerikèn. Wòl li, li chaje pou li anpeche machandiz ilegal avèk moun ilegal antre sou teritwa ameriken an. Pòtpawòl CBP a kontinye pou fè konnen ak tout moun ki te gen moun aplike pou yo nan pwogram Biden nan, li di yo gade kalm yo, rete tèt frèt. Pa neglije kominike ak moun ki te aplike pou nou yo, e l di se pa sèlman pwogram sa sèlman ki genyen. Gen yon lòt pwogram ki gen pou mete sou pye nan mwa avril ki gen pou vini la. Zanmi entènot, si w te gen yon moun ki te nan pwogram nan, pataje enfòmasyon sa ansanm avèk li. Sa kapab ede l. E sitou avèk moun ki nan pwogram pou rantre, sitou Meksik, pou rantre Lèzetazini. Fè nouvèl sa rive jwenn li. Zanmi entènot, se la nou ap kite w. Mèsi paske w te branche Randevou Kreyòl. Mèsi paske w abòne. Mèsi paske w like. Mèsi paske w pataje l avèk yon zanmi. Nou espere n ap rejwenn ankò pou yon lòt randevou.